Ak koze referandòm nouvo konstitisyon an, granpè mwen vle konnen. Bon Louis, ou menm ki al lekòl, di m sa ki pi bon, nouvo konstitisyon an ouswa konstitisyon ki la a? Mwen vle konnen. Louis te rele m pou m ede l konprann ki diferans ki genyen ant nouvo konstitisyon an ak ansyen an. Nou jwenn plizyè gwo diferans. Gras a nouvo konstitisyon an, medam yo ap ka travay menm jan ak mesye yo nan pòs elektif yo. Entegrasyon total kapital pou lajenès apati 25 an. Men, e konstitisyon nou gen kounye a? Non! Nou p ap kapab. Ak konstitisyon ki gen la a, bagay yo ap ret menm jan an. Gras a nouvo konstitisyon an, ap gen yon konsèy elektoral pèmanan. Travay li, se ap òganize eleksyon yo yon fason ki rapid e efikas. E ansyen konstitisyon an? Non, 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 Louis, nou p ap kapab. Ak konstitisyon ki gen la a, bagay yo ap ret menm jan an. Gras a nouvo konstitisyon an, n ap gen yon kou konstitisyonèl k ap veye sou lejitimite lwa yo ak aplikasyon yo. M panse sa pa fè sans pou sa kontinye, paske avantaj nouvo konstitisyon an yo anpil e yo klè. Mèsi, pwofesè. Mwen pare pou m reponn granpè m. Granpa! Ann kase chenn yo! Jen 2021, referandòm pou yon nouvo konstitisyon. Ekip kominikasyon pwojè nouvo konstitisyon an.